Ou serye? M serye. Ou pran telefòn mwen, ou pale ak ti blan pandan se tan ou site non nenpòt 3 moun. M pa menm konnen yo menm. E pa, oh, si m pa m tande w ap di konsa, oh, ou te byen bezwen nimewo a, ou menm fè. Ou menm fè foto li pa fè. M ap si m pa pi gran pase w, pi gran pase m fout ou souflèt wi. M ap tou fè sista, m ap fout kout kone. Oh, ou serye? Mezanmi, premye fwa m wè yon misyon fatigan konsa wi. Hey, gade pou dat m kanpe bò lari a la, m pa janm ka jwenn yon moto m antre anndan an jan tande. M te gentan wè sa wi depi lè m te nan machin nan m wè zòn sa pa gen taksi menm. Yon taksi. Ann rele l. Taksi! Taksi! Bonswa. Bonswa madam. Jan tande m pwale wi anndan m ap antre bò pon an. Bò pon an jan tande? Wi. Anyen pa gen pwoblèm desann boo. Pa gen pwoblèm. Nou de a? Wi nou de a. Desann. Wè aksyon ni, yo bal lave veso ki lave veso chè nan telefòn, lap fè foto. Bon, kiyès telefòn sa k nan men nan la? Pa telefòn medam yo k nan men nan? Bon, al gade sa lap fè nan telefòn sa la. Ey love, sa wap regle la? Veso map lave. Veso wap lave la? Wi veso map lave wi. M wè w byen move w di veso wap lave. Banm telefòn nan. Sa lap fè nan men w? Pou ou li ye? Telefòn pa m li ye wi papa m ki te achte l ban mwen anvan l pati. Kilè? Si w tande w te vin ak telefòn isi? Mèsi madam. Ou aksepte Jezi deja? Ah, m poko fè sa non, men trè byento m gen pou m fè sa. E vre? Wi, m poko Men sa k fè ou poko fè sa? Ah, ou konnen gen kèk ti bagay pou m aranje, m poko fin aranje yo, apre sa m pran sa an chaj. Ebyen, kòm ou di m w ap fè sa trè byento, m ta swete w pa pran tan. Non, m pa pran tan. Paske ou konnen depi w anba pye Bondye, lè sa w plis alèz. Ebyen ok, m ap priye pou ou. Sè Momo, a nan zòn bò lakay ou pa gen wout menm? Konsa wi sèm, dlo a wi ki manje wout la konsa. Pa gen tèt ansanm nan zòn ou an menm non. Menm non, lè chak lè lapli tonbe wi, kounya la dlo ki sot nan ravin yo pase desann nan wout la ki fè wout la konsa. Tankou m pa konprann jan w ap pale ansanm avè m nan. Tankou w pa pral chache w nan vye peyi w la pou vin bat moun bò isit la. Mwen depi w lè w vini, w kanpe sou 4 pat ou. Ou pap lave veso, ou pap fè anyen, se lari ou wè. Ou konn sa k pase? Se ou ki sèvant anndan kay la. De sa m gen yo pa sèvant. Lè w bon fè yon bagay, fè l. E premyeman, ou sot nan peyi w tou grangou. Bò isit la pa gen mango, pa gen zaboka. Zaboka, zaboka, m konn manje zaboka sèlman. Yo manje tankou pitit ou yo k la e prensès yo ye. Tankou m pa konprann, w ap bat mwen? Pa pou al chache w kote w te ye nan vye peyi w la. Kòm pou dabò, sa k pou di pa kout pitit ou ye? M pa konprann ou vini wap pale de afè prensès wap konn se prensès ou te ye e gen moun ki te voye rele w ou konn sak pase veso pou lave mwen lave yo ban mwen konn sak pase lave yo ban mwen e wal pot papaw la rapò. Lakay mwen, mwen menm, yo pa t konn sèvi avè m konsa. Te jou lè m te lòt bò a, m pa t ap byen manje, men m te tankou yon prensès. Depi lè m vin la, m wè l pran de timoun li yo, l tankou se yon prensès, yo p ap fè moute, yo p ap fè desann. L ap vin ban m kout bòl nan tèt. Men longè grif li. M wè l byen sanble yon lougawou. Nou prèske rive wi, bò baryè wouj sa wè k devan. Baryè sa? Wi. Ok, mèsi wi. Ok, mèsi madanm. Dakò. Pote w byen? Dakò, ou menm tou. Dakò. Oh! Sa gen nan kay la la? Man ou pa wè sa Talia fè m? Sa w gen avè l? Man m pa ka konprann sa Talia fè m la mwen menm anndan kay sa la. Eh Tania m sot nan douch la fini m bezwen w wi. M pa konn sa w sot fè devan m nan la. Sa w gen a Tania? Depi lotrejou man Talia rann mwen lavi enposib anndan kay la la wi. Sa w gen avè l? Nou te gen yon ti bagay ki te pase nou, m panse sa te gentan fini, men Talia rann mwen lavi enposib an. Anben jan m wè a, kiyès ki pi gran anndan kay la la menm? Oh Talia t pi gran manman, Talia pran wòl la nan men m wi. Anben m ap sot deyò a m ap tann nou pou m al jije nou pi byen. Enben ok man, m ap vin. M kwè ke nou rive wi. Mèsi. Kounye a la si m pa t al nan misyon sa la m pa t ap janm kwaze avè w la non. Ou byen vini pou fè de twa jou avè m nan kay la la. Mwen menm pou kont mwen te la. Ban m pran pou ou non. W ap antre oubyen w ap fè yon ti ret deyò a toujou? Non, m ap fè yon ti tan la a toujou. Ah, enben ok. Ouff. Lè m fini menm, m sot chanje bagay sou mwen. Kòm tou, m te gentan chanje bagay sou mwen, ti chemiz sa. Annik jis mete sa pou m ka sòti m. Ale. E akoz de bagay, vye bagay fo pastè sa yo nan lari a menm ki fè m pèdi tout tan sa yo. Sinon, m t ap gentan al fè anpè ansanm avè w menm. Ann ale, ann ale. Fon ti soulve do. Fon ti soulve do. Fon ti soulve do. N ap tache l nan pwent deyò lè nou pral sou moto a, n ap tache l. Ann ale. Avanse lòt pye a, avanse. Ann ale. Oh manman, mwen sou potko vini wi. M t ap tann nou la. N ap distrè m anndan. Kot sè w? Li anndan wi. Ban m ba w istwa non pitit. Wi manman. Ou pa konnen tifi papa w te fè m tande sot gwo mòn ansanm avè l la. Yo ba l lave veso. Se telefòn nou l konn ap fè foto deyò a. Sa w di m la manman? Sa w fè l? Ah m pa kache di w m kraze yon bòl nan tèt li men m pa jwenn Joseph. Si m t ap fin avè l nèt e pou m tann papa l la vini. Ou pa t ka rele m pou m te ka ri l. M pa vle wè manzè non. Ah mwen m pa kapab avè l vre non. M pa vle wè l. Pou l al nan peyi l paske kou papa w vini m ap di papa l pou l mennen l ale kote l te pran l la. Sa pa fouti pa kout pitit manman. Depi sou kakòn fi wè figi l. Bon mangot pa konn jwenn avè sa mwen menm. Ni kou l vini pou l al pran l al kote l te pran nan wi. Pase m pa enpoze moun vin manje la menm. Li sòti l ap joure m, l ap ah m pa kache di w. Joure w menm manman. Ye men, m fin di yon bagay pou ou men. Kisa w fè m konsa men? M di yon bagay pou ou men, ou ban m yon moso men epi ou di w ap ban m rès bagay la men epi ah yo eh m pa fonksyone konsa. Ou konn tanperaman m byen men. Ou konn tanperaman m byen men. E pa fòt mwen non brother pam men. Pwoblèm tan men. Papa m pa la men, e m k ap regle bagay yo nan lakou a men. Ou konn lawont pa bay kòb ankò men. E pa fòt mwen, m t ap gentan jere w deja papa. Depi lè anperè a fin ale a men, non m pa konprann ou non papa. M pa konprann ou. M ap jere w monchè, poze w, poze w monchè, m ap jere w. Poze, poze, poze. Ou konn kilè m ap mouri men. Oh. Ann al chita pou nou pale pito monchè. M nan baz ou ban m chèz pou n ka pale. Ben vin anndan pito men. Pale men. Chè, gad yon peyi mesye. M pa ka konprann jan peyi sa fonksyone la ditou, ditou non men. Kounye a ou fin pale ansanm avè nèg la pou yon dizon, ou di l men tèl kote l pral mete w la, asèpte, kounye a l ap plenyen pwoblèm gaz ba ou. Menm si peyi a pa gen gaz vrèman vre, peyi a ap mal fonksyone. Menm si te ka pran m li ban m li pral wè maladi a byen mal nan men m. Yo, ann ale men. N ap pran pasyans, n ap fin rive, ann ale frè, ann ale. Ann ale. Bon fi sa dat map tann ou la pat janm sòti sa pran Bon mwen tap benyen, distans poum fin benyen poum met rad sou mwen. Epi tou map On benyen, konbyen tan on benyen fè? Map sòti manmi, m tande wap pale, ni ou menm ni demwazèl sa, m tande nap pale mal de se de Tata. Sal gen a fè nou menm? Ou gon pwoblèm a sa? Li pa fè nou anyen manman, li pa fè nou anyen. Ou gon pwoblèm a sa? Li jis ap lave veso, lap fè foto. M wè nou tout gen pwoblèm pou sa. Li pa fè nou anyen bò isit la. E makrèl li manman? Anben maji a byen fèt, ou leve kont mwen pou li? Chita, kite bagay sa. M gon bagay m jije ansanm avè w m avè tout sa w. Chita. Talè m t fè yon bagay la m pa konprann sa m te fè a la. M ap swiv byen m wè pa sou frape l. M bezwen konn sa k gen anndan kay la. Manmi, pou ou menm, kisa ou panse ki te ka genyen? Jis mande demwazèl la kisa ki genyen. Kòman demwazèl la? Kiyès ki demwazèl la? Demwazèl sa. Kòman sa? Banm pale manman, banm pale. Paske l pa vle pale banm esplike w sa k pase a. Yè manman, telefòn li sone m te chita sou galeri an, lè fini m pran telefòn nan, m wè apèl la m gade, m rele l mwen di l men m gen yon apèl. M di l men telefòn nan ap sone li pa vini, soti l soti, li di wi m pran apèl li, li benyen m a yon gode dlo manman. Si m gen gode dlo nan men m ankò, m benyen w avè l ankò wi. M pa t ap pran nan men w. M t ap benyen w avè l. M pa t ap pran nan men w vre. Ou pa t ap pran nan men m. Non, m pa t ap pran. M t ap benyen w avè l. M t ap jwe wòl pi gran jodi a la. Kisa? Ou tande manman? E pa nap joure sou mwen la, ak pase nou la. Non manman, m pa konprann talè a menm non. M pa konprann. Tankou mwen pe la, kiyès ki pi gran? Demwazèl la ki pi gran. Kòman demwazèl la, sa l ye w? Manmi, pou m byen di w, m pa konsidere l kòm sista ankò. Manmi ban m di w, yè lè w te sòti ou ta ale regle yon bagay pou papa m lan. On pretty girl man, ah manzè anfòm man, li pa twò wo non man, on ti fanm kout man, men M konnen w renmen fanm men. Èske w panse l ap nan sans mwen men? Ah, l ap nan sans ou mouchè. Manzè vini men, l ap poze m kesyon de ou men. Kounya la, ou konnen m te gen foto w. Epi m moutre l menn. Li di m, a, e misye, monchè, degaje w menn. Ou konn tou bay yo menn. M konn m ap jere w. Kilè pou m ba w baz la? Pou m moute manzè. O, ou konn baz mwen la, monchè. Ban m bri menn, epi ou konnen mwen menm kontwòl zòn nan nan men m li ye menn. Ou konnen m pa ka soti ankò menn, ou konn papa m pa la, e si m soti se chape m ap chape. Non enben fò w eseye fè sakrifis la menn. Pase jan n bezwen w nan menn, monchè, gen bagay papa. Talè l bezwen m, si se pou m fè yon travay pou li tou, men fò ka ban m esplikasyon de manzè byen. Mwen met telefòn mwen sou chèz lan, m te chita avè l, otè m te chita avè l. Epi m al bwè yon ti dlo anndan, pandan m anndan, telefòn mwen sone. Epi li pran telefòn nan. Sa k pi fè m mal la menm, li site non kenenpòt 3 moun. M pa konnen moun yo. Di m byen, kiyès sa k te rele w sou telefòn sa? Manmi, yon jenòm ki rele Ti Blan. Kisa? Ti Blan, m pa konnen. Ti Blan? Wi. Mennaj ou? Manmi, pou m byen di w, m kapab di w li se mennaj mwen. Kòman sa, papa w te konn sa? Papa m pa t konn sa. M te konn sa? Non. Ay, se sa k ap jere anndan kay la la? Manmi, wi, se sa k ap jere. Men, sista fè m yon bagay mwen pa renmen l. E pa vre, manmi. E pa vre. Ou fè moun wont. A kisa manmi? Papa nou gen 4 jou soti. Pou n al fè diskisyon gason. Di m bagay la pi byen, m ka byen konn fen koze a byen, m ka rele papa n, papa ba nou rapò pou nou. Men manmi, e pa sèlman pote papi m plent ki enpòtan. Ou ka jis pale a demwazèl la, mande l. Kiyès ki demwazèl la? Ou vle m rele w sista? Oh wi, kòm dabitid. Ou vle m rele w sista? Pandan se tan, sa w te fè lòt jou a la, ou bezwen m rele w sista? Sa m te fè w? Manmi, li pran telefòn nan sone, li fè screenshot apèl la. Ou ka nan nimewo m te bezwen. Li prann, epi kounya li site non kenenpòt 3 moun man, epa lap di epa vre. E pa vre non, e pa fè mensonj. E pa vre. E pa vre kisa, map fè mensonj tou? Ki moun ki te rele w? Ki moun ki te rele m? Gade figi je chèch la. Ou tande manmi? Bon, kiyès nèg sa ye menm? Ou joure m pou ti blan. Kounya pou n pa wont, nap goumen pou gason, papa nou gou anpè nou pa wont pa nou apèn sòti pou n gentan ap goumen pou gason. Kiyès ki ti blan sa menm? M byen konn ti blan sa kap bay pwoblèm. Bagay sa pa tèlman enterese m la. Dayè, m gen moun k ap kote mwen, m gon randevou m pa t ka rete. Ou menm avè demwazèl la fin pale. Sa w genyen? Randevou. Sa w genyen gade yon istwa? Men ale non, e pa ale w prale ale. Al nan randevou la. A kiyès ou gen randevou a? Manmi, m gen randevou lè m fin. Ey, vin pale w! Konsa w annik vire devan w, annik vire w di w gon randevou avèk ou. Tankou si se pa bòb ti chèf sa w t ap fè? Ah, manmi, demwazèl la m gentan pa alèz avè l. Manmi se pa sa, m pa alèz avè demwazèl la, m jis. Alèz ou pa alèz avè m si w ap pati a? M ap vini. Kisa w gen ou menm? Al nan randevou sè m. Sa k pase w? Humm tèt chaje. Mezanmi konsa nou fè m sezi. Nou fè m wont anpil wi. Papa nou apèn pati e sa nou gentan fè la. Bon kò m pa bon non m pral fè yon kouche anndan. Na gentan pale. Enben ok manmi pa gen pwoblèm. Wouy! M antre la, 6 mèt tap bat kò l. M ap pran ti blan kanmenm! M ap pran ti blan, m ap retounen pran l ankò. A nou de sista. Talè, talè. Gade, si te vin pi wo simetyè a. M panse se la l ka ye paske men sa se yon gran lakou e m wè l sanble avèk sa wi. Ou kwè ta ka anperè a sa? Ann rive devan baryè a pou n ka rele l. Onè! Pa gen moun? Onè! Genlè pa gen moun anndan. Kisa sa vye sa? Ou kwè? Sèveyè! Se pa sèveyè non. Ah! Jezi! M pa pral santi fò wi. M genlè sa fè 17 dimanch m pa benyen. Fòk mwen lavwe kò a. Anfen. Dòmi. Ok. M pare. Konsa menm nan poul w antre nan lakou moun yo? Se pa yon maladi? Wi, yon maladi. Ay! Kanpe la! Kòman m kanpe avè l la? Kanpe la! Kòman m kanpe avè l la? Sanzave! Retire bagay sou li! Retire bagay la! Fè bak, fè bak! Retire bagay la! Sa m retire sou li a? Mezanmi o! Tande! Ey! On mò wi vin la patwon! Kòman mò a? Bon men nèg la gen souf, men souf nèg la bat ou di l mò. E frè nèg la ye wi. Sa, ti apè pa la, kite m nan bagay sa yo, talè. Mezanmi vire vire. Woy! Kè misye ba. Retire, retire, mezanmi. Retire bagay la sou li. On nèg ap mache a mò sou moun. Fè, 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 fè rapid. Mezanmi. Antre, antre. Mezanmi, ey, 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 ey. Pre, pre, bay sa nou ba. Mezanmi, oh. Kite l. Antre, antre, antre. Mezanmi. Shit, man. Gad on mòd lavi. Èske sa se on vi l ye vrèman? Epi, m pa ka kouri lage chay la sou lavi a, non. Merci ti kòk menn menn. M di misye kay pa kay mwen nèg la lal fè bri l fè bri nan yon lakou. Kounya l fè vwazinaj vin pran pawòl voye bay nèg la mwen a men. Jan m wè a la nèg sa pap pran tan pou l mete m deyò nan kay sa fason l pale a. Bon men kounya la e sa k pi dwòl la e ti baby a wi. M di l konsa m ap tann li yon lòt kote m pa konn si l ap vin la si l ap fache si kè l ap kontan. Bon m ap just gade pou m wè jan bagay yo ka pase. Ala, si papa m te mouri kite kay pou mwen, m pa t ap janm vin nan siveye kay pou moun pou m ap pran desepsyon sa. Antouka, se lavi m ap reziye mwen. Yè m fè kòlè. Men kounya la, ti blan vin fè m fè yon lòt kòlè ankò. Li fin di m pral lakay li, m byen prepare m pou m al lakay li, m byen mòdòp la, m tèlman m konnen lakay ti gason an m prale, men li vin di m yon lòt kote. Ki jan de bagay sa? Waw, ti bebe a. Sa w fè m la? Ou fin di m al lakay ou epi w fè m vin yon lòt kote, sa k pase menm? Se pa fòt mwen non baby si w wè m fè sa. Se jis, ah, sa k pase a m pa vrèman ko ka di w li men m panse yon jou m ap di w li. Kòman sa baby? Wi baby, m di w pèsonèl paske yon bon jou m ap di w sa kanmenm. Ou kwè sa baby? Yeah. Ah e sa k fè w vin la tou fache men yon ti bo w pa fè pou mari w? E pa vre baby, okontrè m ta fè l pou ou. Waw baby, m renmen wè lè w ap souri konsa wi. Ou serye baby? Ann al fè yon ti mache, bagay bagay. Ann ale. Kouche tèt mwen sou madanm. Ah bon? M tèlman santi m alèz lè m bò kote w. Mwen menm tou. M santi m vrèman byen. E sa k fè w wè depi m pa wè w, m pa santi m alèz menm. M pa bò kote w, m santi m p ap viv menm, m pa alèz. Ey, m gon bagay pou m di w, baby. Kisa l ye la, baby? E pa lòtrejou m rele w, gen yon fi ki pran telefòn nan, epi l kòmanse site yon bann non ban mwen, apre sa m wè apèl la koupe. Baby, yon sè m ki soumoun nan eta sa wi. Oh, yon sè w ki oze fè w yon bagay konsa baby, oh. Baby, yon sè mwen ki soumoun nan eta sa. Mezanmi. Hey, baby, an pasan, m te gen yon bagay pou m te di w wi. E vre? Kisa l ye la? Ou konnen manmi m fin konn bagay la, li bezwen pou m prezante w, èske w ap prale lakay mwen? Ah! Manmi w di pou w prezante m li? Wi. Manmi w pa djab? Non. Li pa fè m anyen non? Non baby. Epi baby, kòman w panse pou m ta refize yon bagay konsa? Yon bèl timoun tankou w, pou manmi w ta mande pou m prezante, pou m pa ta vin prezante lakay li. Kilè l di, kilè l di pou sa fèt la menm? Baby, depi w prè, ou mèt di m sa, m ap jis pran w pou m mennen w kot manmi m nan. Ah, anben ok baby, pa gen pwoblèm. Lè m prale a m ap just fè w konnen, dakò? Ah, mèsi anpil baby. Waw baby, si m pa t kwaze w franchman, m pa t ap konn sa k rele lanmou an. Ou serye baby? Yeah, gen anpil bagay m pa t ap konnen. Se sa k fè m ap pran byen tou pou m just kenbe w pou jiska lafen. Ah, ok baby. Men baby, èske w panse w prè pou nou marye, pou nou fonde yon fwaye, tou sa? Oh baby, mwen maryaj, tout sa ki vini, m prè pou tout nèt baby. Ah men ok. Dakò. Pasan menn, monchè, Gen yon girl, man. Monchè, bon lady, man. Yo. Ah, monchè, degaje w, papa. Sa k pase? Kòman sa? Di m non. On pretty girl, man. Ah, manzè anfòm, man. Li pa twò wo non, man. On ti fanm kout, man. Men, m konnen w renmen fanm, man. Èske w panse l ap nan sans mwen, man? Ah, l ap nan sans ou, monchè. Manzè vini, man, l ap poze m kesyon de ou, man. Kounya la, ou konnen m te gen foto w? Epi m moutre l, man. Li di m, ah, e misye, monchè, degaje w, man. Ou konn Dubai yo, man. M konn kòman m ap jere w. Kilè pou m ba w baz la? Pou m moutre m manzè. Oh, ou konn baz mwen la, monchè. Ban m bri, man, epi ou konnen mwen, m kontwòl zòn nan nan men m li ye, man. Ou konnen m pa ka soti ankò, man. Ou konn papa m pa la, e si m soti se chape m ap chape. Non, enben, fò w eseye fè sakrifis la, man. Pase jan n bezwen w nan, man, monchè, gen bagay, papa. Talè m bezwen, men si se pou m fè yon travay pou li tou, men fòk m ba yon esplikasyon de manzè byen, man. Sa se bòs la wi.